dans cheve a, men dans cheve a. Yon moun ti kou pa bon, jete w. Sa la, fò kou w bon, fò w gen cheve. Sa yo resi p ap ka vòlè sa a. Paske si w pa gen cheve, depi tèt ou kale w p ap ka fè dans sa. Yo resi pa DJ, m renmen sa wè DJ sa k ap travay kounya la, se li k pou travay nèt ale pou mwen. Paske DJ sa pitit, DJ sa se nan kan m li kanpe. DJ a di m pral ba w yon bit la, e m pral ba w yon dans, pa gen moun k ap ka vòlè l, paske fò ti kou yo bon, fò yo pa ti rasi, ti foule, fò yo gen cheve. Fò yo ka ap sekwe cheve, ap bay cheve. E fò cheve a byen kole nan tèt yo, sa w tande a la pou yo pa nan zen bikoz. Paske dans sa pitit nan al eseye vòlè l ou ka nan gran zen bikoz sou rezo sosyo. M pral reban nou dans sa aprè sa n ap antre djoup plap nan zen Roody a. Ok? N ap antre djoup plap nan zen Roody a, m pral esplike w zen an trè.